E, eskize m wi nèg pa. On ti pwoblèm wi m gen la. Silvouplè, m pa konn si w ka ede m. M t ap rive nan konpayi a pi ba la. Men, m pa gen kòb pou m peye w non. M pa konnen si w ap rann mwen sèvis la, silvouplè. Ou ta ka ban m on ti wilib pou lage m devan konpayi a anba a. M pa konn si sa ap deranje w nèg pa m. Oh, sa misye di m la? Ou pa gen kòb si m ka lage w nan konpayi anba a? Talè, moto a w wè la a, se pa dlo non m met ladan l. Se gaz ou met ladan l. Lè fini, bon m di w yon ti bagay. Lè m al nan ponp lan anba a, se pa parèt m parèt m di silvouplè m pa gen kòb fuel mwen non. Se lajan wi m bay. Ta sanble w wè moto a ki anba m nan la, ta sanble w panse se dlo k ladan l. Se gazolin m met ladan l. Se pa vòlè non m ap vòlè sou wout la. E travay m ap travay. Nèg pa kòman nèg ye la? Nèg anfòm? Eskize m wi. Yon ti pwoblèm wi m gen la, men m pa konn si w ap ka ede m zanmi pa m. Nan konpayi anba a m ta renmen rive la, men m pa gen okenn kòb sou mwen non. M pa konnen silvouplè si sa p ap deranje w. Si w pa ta ka lage baz ou anba, silvouplè nèg pa. Oh! A monchè Henry monchè, pa gen pwoblèm monchè. Tann dat m pa wè w menn. Depi lè w te fin loreya nan filo a, m pa janm tande bri w ankò menn. W al Pòtoprens bagay sa yo nan fakilte, m pa janm wè w nan zòn nan. Ou pa wè menn, ou pa wè kot lavi a mete m. Monchè m gentan gen 2 timoun menn. So, lè m voye je m gade wo, m voye je m gade anba, m pa wè anyen m ba yo. Pi mal, madanm sou kont mwen, avèk 2 timoun, monchè, m oblije chache vye moto sa m lage m menn. Ta sanble w bliye m. E mwen menm wi menn. Dat misye bliye m, atò, de twa mwa w fè nan fakilte a, ou gentan bliye m menn. A monchè Henry monchè, sa k pase menn? Sa k regle menn? Tann dat m pa wè w menn. Pa gen pwoblèm monchè, m ap lage w anba. Fò nou pale wi menn. Di m non, sa w regle? Monchè baz, m p ap ba w manti. Ilèvrè ke tankou jan w di a, aprè m te fin loreya nan egzamen filo, epi m t al pran chans mwen nan leta, epi gras a Dye, m te reyisi, nèg yo te pran m. M fè 5 an nan dwa ekonomik nan fakilte dè syans. Apre 5 an, m retounen isi. M retounen isi de bra balanse. M retounen isi san w goud. Tout kote m al depoze CV, yo mande m pou 3, 4 an deksperyans. Malerezman, menm yon semèn eksperyans m poko genyen. Monchè, sa w di a, m p ap kouri di l nan piblik. Paske chak lè m wè yon moun evoke pase m, chak lè yon moun di m kòman m te lekòl lontan, kòman m te entèlijan, m twouve sa s on wont, sa s on ensilt li ye pou mwen nan lavi. M pa ta ka fè tout sa sosyete a mande m pou m fè, epi jiskaprezan m a yon bra diplòm. Ou wè ti valiz sa k nan men m lan? M pa konn depi kilè m ap mache avè l, m ap apante tout kote m konnen m ka jwenn yon ti travay m pa janm ka jwenn. Epi, se pandan m kouche lakay la epi m ap reflechi. Epi m reflechi, m konn wè nan konpayi sa, m konn wè moun ap antre pral travay. Epi m di bon, kite m pran chans mwen. Sa k pi mal la zanmi m, lè m foure men nan pòch mwen, m pa jwenn yon goud pou m ale. Epi gras a Dye, Bondye voye w sou chemen m, vin adrese w. N ap gentan pale wi paske bagay yo anpil. Tout mizè m pase nan fakilte leta, tout mizè m pase m ap bat mizè epi jiskaprezan m poko janm kapab manje yon pen. Zanmi m, ann al mennen zanmi w. Aprè, n ap pale pou m esplike w kijan bagay yo te ye pou mwen. Enben oke, pa gen pwoblèm non baz, vin moute non. Yo, mèsi anpil wi menn. Mèsi anpil wi zantray pa m. Malgre m pa gen kòb pou m peye w jodi a, men m espere yon lè kanmenm Bondye ap met nan men m pou m peye w. Mèsi anpil ankò wi baz mwen. A monchè ou mèt ale monchè pa gaspiye mèsi w papa. Oh jan w te fò lontan menn a monchè m pa tap ka pa rann ou sèvis sa monchè. Ale papa ale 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 degaje w al depoze CV a pou yo rele w. Mesye ooh humm lavi pap di w vre non mesye. Alò gade Henry, m sonje lè m ap fè nevyèm ane fondamantal avèk Henry. Jan Henry te sou sa, jan Henry te fokis de lekòl li. M sonje mwen menm lè m ap fawouche pwofesè, tire boulèt dèyè elèv, fawouche pwofesè, dezòd pase m pa t genyen. Lè sa a, Henry li menm, ou wè l vini, l pran kaye l, li etidye leson l, li fè devwa l. Depi pwofesè a bay yon devwa, premye moun ki pou fè l nan klas la, se Henri. Lè fini, lè w wè l nan egzamen, egoyis pase l pa t genyen. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman m kapab ede w? Wi madam, mwen se yon ekonomis. Mwen etidye dwa ekonomik nan Faculté des Sciences nan Université d'État d'Haïti. Alò, mwen te pase isi a pou m te depoze CV m. Ok. Ou t ap travay deja? Konbyen tan deksperyans ou genyen? Nan ki konpayi ou t ap travay? Dezole madam, mwen poko gen tan eksperyans, paske mwen apèn remèt memwa nan Faculté des Sciences. M poko gen tan deksperyans. Dezole mesye, nou p ap ka fè anyen pou ou. Fòk ou genyen pi piti 3 zan deksperyans pou nou pran w bò isi a. Epi tou fòk ou akonpanye de yon lèt kote ou t ap travay deja pou travay bò isi a. Nou p ap ka fè anyen pou ou. Ok madam, m konprann trè byen tout sa w di m yo. Men, kantite tan deksperyans ke w ap mande m nan la a, fò m kòmanse wi pou m genyen l. Men si m poko kòmanse menm, kòman m ap fè gen tan deksperyans la? Kèt mesye! Madam tanpri, wè sa w ta fè m mwen. Tanpri l mèt fòje fon jan pou mwen madam. Mesye, ou p ap jwenn travay la. Deplase. M ap rele sekirite a pou ou wi. Kèt mesye! Manman, m resi pran. Sa m ta fè la a? Bon, sa k pi rèd la, pa jwenn travay la se youn, men kounye a m pa gen kòb pou m retounen. Hee! E demen an li moute machin nan, m fout kidnape w. E jèn gason, leve tèt ou, leve tèt ou, leve tèt ou ti mal. Ou pral ban m nimewo fanmi w pou nou rele, pou nou negosye. Kòmandan, m pa gen okenn nimewo non kòmandan. M pa gen manman, m pa gen papa kòmandan. An, ou pa gen manman, ou pa gen papa? Gèt manman w. Ta fè moun panse se blag k ap fèt la. Talè, misye panse se jwe n ap jwe la. Talè w pral konnen tande frè. Yow, pou yon dènye fwa, bay yon nimewo fanmi w pou nou rele, pou nou negosye, anvan m eklate sèvèl ou la. Chèf la, tande m. Menm si ke se zam ki nan men w nan ki fè m ba w grad sa a, men tanpri, pran yon ti pasyans tande m. Se jan w wè m di w la chèf la, m pa gon goud. E kòb ou pral mande a, menm manyen m poko manyen sòm sa a. Tanpri chèf la, wè si w a libere m, paske m se pitit sòyèt menm jan avèk ou. Se lavi a k ap maltrete nou toulède ansanm, men nou pa chwazi menm chemen. Ou chwazi yon zam, mwen menm mwen chwazi chimen konesans. Malgre ofinal, li pa itil mwen anyen. Men tanpri chèf la, mwen pa gen yon goud. E ou mèt kòmanse maspinen m depi jodi a rive demen si Dye ve, ou p ap janm jwenn yon goud. Tanpri chèf la, wè si w a libere m. Tanpri. Ki radòt sa misye ap radote ban mwen la? Yow patizan, di dènye mo w avan m eklate sèvèl ou. Chèf la, tanpri chèf la pa.